Aïcha, yon papye m genyen m ap pede chèche m pa wè l non. Oh, m pa konnen non, manmi. Yon papye blan, m te mete l sou tab la yè swa. M pa sonje si m te deplase l. Oh, m pa konnen non. Ou toujou ap pèdi bagay ou menm. M pa konnen non, m te kite l la, apre sa m te. Bueno. Ouy. Ou gentan pran travay cheri? Ale m prale la wi, sa w ap fè la? Ah, m ap gade yon ti bagay la, kèk ti mesye la, rele Jap. Mwen si y ap fè kèk bon ti travay nan vil la la. Ou pa janm ap regle anyen serye sou laptop ou. Mwen menm ki panse se travay w ap chèche epi se bagay timoun sa yo w ap regle. Non cheri. Travay la, wè lè pou travay la vini an l ap vini bebe. Ou pa bezwen enkyete w cheri ok. Antouka. E Aïcha fò w fè devwa w, ou pa ka fè tout jounen an nan telefòn non. Wi, wi man, m pral deplase. M pral fè devwa. Sa w te vle sou WhatsApp konsa? Ah, yon ti zanmi nan lekòl la m ap pale wi, ou konnen. Cheri, gen byè nan frijidè a? M pa konnen non. Yè m achte yon kès byè e yè swa m gade m wè e te gen. Ah, avan l travay pran yon ti ji mwen cheri, ok? Ji? Ya. Ki ji w vle? E sa w vle bebe? Sa w ap fè nan telefòn ou la, Aïcha? Ou pa sot tande sa m sot di manmi? M ap pale ansanm avèk yon zanmi. Tanzantan mwen nan telefòn ou. Oh, e kisa sa gen ladan l? Non, paske ou pa ka nan telefòn ou toutan non, Aïcha. M pral mete l la. M pap janm di w sa ankò non. W ap annik rete w ap wè. Ah, mèsi cheri. E sa fè m, e sa fè m. Ah, m sipoze gon madanm tankou w. M ale, m ale. N ap wè pita. E m pa bliye al chèche bagay la pou mwen an non nan men mesye an. E nan men bòs lan, li te di m l ap pare nan 3 zè, ok? Cheri, jodi a si o si m sipoze al dèyè l? Cheri, cheri, sinon m ap rete pou lòt semèn, fòk ou aprann pou mwen, ok? Paske m te santi m fatige. Non, ah, ou al, fòk ou ale paske mwen menm m ap gen twòp travay pou m fè, m p ap ka chape nan travay. So al chèche l pou mwen, tande. Bon, m ap gade m wè si m kapab. Men si dòmi al avè m, m Pa kite dòmi al avè w, dòmi twòp. Tchaw mon amour. Dakò, bebe. E Aïcha, fè devwa w tande. Wi manmi, m ap fè sa. Chak jou nan telefòn sa, fò ou pa ka toutan nan telefòn. E ou menm, mwen pa janm pa wè ou nan yon laptop. Ou toujou ap gade laptop la chak tan, chak tan, chak tan. Non, enben, e ou granmoun kay la, Aïcha. Non, men, menm jan ou menm w ap prete atansyon, mwen menm tou m ka fè l. M kapab fè l. Non, fò pa pale konsa, Aïcha. Ou pa ka nan tout, ou pa remake lè sou pale, ou konprann. Bon, kisa w genyen menm? M wè w ap veye m, w ap veye m, w ap veye m. Jess, m ale. Oh, bouz. Sa w te bezwen la wi, sa w ale vit konsa, m potko pale avè w. Oh, li gentan lè pou m ale wi. Vini m pale avè w non, cheri. Bouz, wè kouz mwen, m renmen w anpil, nou toujou fè ti sòti nou ansanm, m renmen w anpil. Men konsèy m ap ba w, paske, wè ti nèg sa ou mete anndan vin viv ansanm avèk nou an, wouch, m pa di w pa renmen l, m pa di l pa renmen w, men, franchman, franchman, franchman. Kiyès, Nelly? Wi, mennaj ou an. Sa Nelly genyen? M pa di li pa renmen w non e m pa di ke w pa renmen l tou. Men, ou vin mete l anndan ap viv ansanm avèk nou. Antouka, pa bliye ke w gen yon pitit fi ki gran. Lè w ap pran, fòk ou moun w ap pran. Paske, mesye sa m pa ti gason sa mwen m pa fè l, m pa fè l konfyans ditou. Nelly se yon bon moun li ye wi. M pa di l pa bon moun non sè m. Li gen dwa parèt jèn, men E pa tout sa yo di sou li non plis. Okontrè li wè Aïcha. Lè w gen pitit fi ki gran, ou pa pran kòmsi vivan konsa. Wi, m konn tande yo di sa vrèman. W ap viv avèk moun nan ankò pandansetan w gen yon pitit ki demwazèl ki tankou w. Non, kouz. Cheri, ban m di w. Sèl sa m ka di w. Se vre sa w di, e pa manti. Sèlman mete kontwòl, mete siveyans paske. Ok. Bon, li vrèman fè cho wi. Se vle m pral fè yon ti benyen. Non, l fè cho vre. Nan pisin wi pou m ta ale. Ah bon? Tèt chaje. Pitit ou jèn, ou jèn epi ou jèn gason ankò, ou pa konn sa k ka pase a nenpòt moman. Sitou imajine w, mwen menm m pral sòti. Mwen k t ap ret anndan, m pral sòti, ou menm ou pral travay. Wi, ou gen rezon vre men ban m di w cheri, wè, Kerly se yon moun ki mature li ye, okontrè li wè Aïcha tankou pwòp pitit li. Donk ou pa bezwen pè, pa gen anyen k ap rive. Bon, mwen menm m fè l konfyans. Ou pa bezwen pè vre non. Bon, okontrè li byen renmen Aïcha, li toujou ap ban m konsèy, fè Aïcha pran li, li kouri dèyè l, fè l al dòmi. Li konn menm ap fè jalouzi pou moun Aïcha pale nan telefòn. Ah, ou pa bezwen met bagay sa yo nan tèt ou tande. M ale cheri. Se sa papa. Wap pale moun nan pou byen pitit li wi. Li di w se bon moun li wè moun tankou e pwòp pitit li. Ke l degaje l ale. Yow, ou wè. Banaliza m te byen bezwen w wi. Sa k pase? Ou konnen m pa renmen, ou konnen zanmi nou ye. Menm si n gen kèk jou nou pa wè, zanmi nou ye. Kòmsi nan zòn nan gen, m tande vye repitasyon de ou. Ou konnen w se yon jèn manman, epi mennaj ou an, se yon ti blòdè l ye. Yon timoun w ap leve. Chita, chita anndan kay ou tout tan. Se ou tout lasent jounen k ap plede travay. Epi w gen yon bèl ti pitit fi, ou pran tan ou kite l anndan avèk pitit. Èske w fè l konfyans pou kite l ak ti pitit fi w la? Kote w konnen l konsa, m pa ka konprann, m pa ka konprann kòman nou ye konsa non. Kòman fè nou rantre bouch nou nan bouch nou de moun konsa? Fò m di w, pa pran sa l di an mal. Se pa pran m pran mal, men kòman fè nou tout moun ap siveye avèk kiyès ou ye, kiyès ki pitit? Se paske se pa tout moun ki dwe siveye w. Avan tou, fò w konnen nou se zanmi w. Si nou wè kòmsi Se toujou konsa, depi nou wè de moun ansanm, depi nou wè de moun ansanm, nou wè y ap byen viv, se toujou vin di, vin di, vin di. Wi, nou konnen, men pa konnen. Wi, m gen yon pitit ki jèn, wi, m gen yon mennaj, m ap viv nan kay avèk li, epi sa k ap pase anndan lakay mwen, li pa konsène nou pyès. Epi medam. Fò w konn ki moun w ap pran nan vi w. Se pa ke yo di konsa. Ou konn kiyès m pran, moun pran ou konnen l. Ou konnen l, sa vle di nou de a nou konnen pase m, nou konseye m poutèt sa. Sèlman nou di w pou ka fè atansyon. Tout kote men se pa tout moun ki menm jan ok. Dayè mwen jan prese la fòk mwen antre nan travay m gen bagay mwen m bliye lakay mwen. Ebyen ok madanm. N ap pale, n ap pale, n ap pale. Dakò. Ok. Aïcha. Oh! Oh, sa ki fèt? Sa w fè la? Yon bagay m vin di w. Oh, sa l ye la? Ou t ap benyen? W ap pase? M t ap benyen, wi. Ban m pase ti krèm. Non, ou pa bezwen non, mèsi. M gentan fini. Pa touche m konsa, oh. Poukisa w ap touche m konsa? M felisite w. Dakò, mèsi. Sa k pase w la? Sa k pase w la? Poko, poko, poko. Soti al rele Jessica mwen. Fè Jessica rele polis mwen. Mwen menm, E pa sa li ye non bebe. Sa mwen avè sa e kisa? Sa w t ap fè l? Sa w t ap fè l? Ou pa t ap di l wi. M ap fout tchwe w. M ap fè w fè tout rès vi w nan prizon. M ap fin avè w la. An, se sa? Se sa yo konn ap di m nan, yo konn ap di m konsa ti jèn tankou w se m t ap m te konn ap defann ou epi e sa w t ap fè? Bon, m ap fè w fè tout rès vi w nan prizon, w ap kite frè. Dènye pitit fi moun ou fè sa. Dènye pitit fi moun ou fè sa. Sa pral fè la? Sa fanmi m pral konprann de mwen? Lè w fin gad ti videyo sa, ou menm manman ki gen pitit fi sitou, piga w fè moun konfyans avèk pitit fi w e piga w frekante nenpòt moun. Paske bon moun pa make sou vizaj, ni sou jan moun abiye. Fòk ou toujou konnen ki jan de moun w ap frekante epi pa fè moun konfyans avèk pitit fi w. Sa se yon konsèy nou pote pou ou. Chap, chap, chap.